Ou ta renmen kreye yon chanèl YouTube sou telefòn ou, pa vre? Ebyen, m pral esplike w sa byen rapid. Premyeman, ou antre sou YouTube. Men, ou dwe konn egzakteman kisa ki vle di yon chanèl YouTube. Chanèl YouTube sa w ap kreye a, poukisa w ap kreye chanèl YouTube sa? Èske se feyton w pral fè? Èske se konseye? Èske se kizinye? Egzakteman, ou dwe konnen kisa w pral poste bay fanatik ou yo, moun ki pral abòne avèk ou yo. Sa vle di, ou dwe konnen egzakteman kisa ki vle di yon chanèl YouTube. Ok? Se pa wè moun ap fè pou di a m pral fè tou, san ke ou menm ou pa konnen kisa sa vle di yon chanèl YouTube. Ok, premyeman, kisa w gen pou w fè? Ou ale anlè adwat la la, nan ti boul se sa ou wè, ou antre sou li. Lè w antre sou li, entèfas la parèt kòmsa. Lè l parèt kòmsa, ou wè anba la ki vle di Seu canal. An fransè, m panse se votre chaîne. Ou antre sou votre chaîne. Ebyen, lè w antre sou votre chaîne, li parèt kòmsa. Ebyen, la li di w edite canal. Sa vle di, pou edite canal la, sa vle di w ap mete non. Pou ki, w ap mete non chanèl la. Sa vle di, wè la, non sa ki deja sou li an, non an se Carlo Philippe, sa vle di, ou ka toujou chanje non sa pou mete yon lòt non. Ou ka toujou mete non k ap fè w plezi, ok. Ou mete non ki nan gou w. Apre sa, ou vini anba la, li di w adicione uma descrição. Sa vle di, ou dwe mete yon deskripsyon. Deskripsyon an kisa l ye? Se pou kisa egzakteman chanèl la kreye. Ok, ebyen se sa ki yon deskripsyon. Ebyen, la ou ekri deskripsyon chanèl la, epi ou ok li. Ok, epi ou ok li. Epi ou ok li. Lè w gade anlè la nan ti sin kamera a, nan mitan sa la, ou tape sou li, sa vle di se la ou kapab chwazi yon foto. La ou ka mete nenpòt foto, men ou bat pou toujou mete yon foto ki atiran, se foto pa w oubyen foto chanèl la, senbòl chanèl la. Ok, ebyen la li di w escolher uma foto oubyen tire uma foto. Sa vle di m antre nan escolher. Sa vle di m ap chwazi yon foto pou mwen mete, pou m kouvri chanèl la. Ok, ok, m ka chwazi foto sa pou m mete. M salva foto a. Lè w fin mete foto a, w ap gade sou kote l la, w ap wè gen yon lòt ti sin kamera, epi w tape sou li. Sa ou ka chwazi yon lòt foto ankò pou mete. Ok, ou ka toujou mete yon lòt foto pou kouvri chanèl la. Ok. Ebyen, apre sa ou vini anba la, nan sin plis sa w ap gade la, sa vle di se la ou kapab poste yon videyo. Ok, sa vle di la li di w envoyer uma vídeo. Se la ou kapab poste yon videyo. Videyo sa vle di, lè w antre sou li, l ap parèt sou galeri a, epi se ou menm k ap konnen ki videyo ou pral poste, ebyen w ap chwazi videyo ou pral poste a. Ebyen, apre sa, pou seleksyone videyo a, ou vini nan seleksyone piblik. La li di w, èske videyo sa a timoun ka gade l? Sa vle di sa pral depan de ou. Si videyo a se pou timoun oubyen si l pa pou timoun, la ou ka chwazi yonn nan sa yo, ok? Ebyen mwen fè bak. Pou anvwaye videyo a, ou dwe mete yon deskripsyon. Ou dwe mete yon deskripsyon pou videyo a, ok? Ou dwe mete yon deskripsyon pou videyo a, e pou ka anvwaye videyo sa, ok? La, ou anvwaye videyo a. Ebyen sa, se videyo a mwen anvwaye sou chanèl la. Ok, sa se premye videyo ki anvwaye sou chanèl la. Wè, sa se videyo ki anvwaye sou chanèl la. Se trè fasil pou fè yon chanèl YouTube. M ap di w mèsi dèske w te pran san w, ou te pran tan w pou gade videyo sa. Tchaw tchaw, a la pwochèn.